Salut tout moun, kijan nou ye? Pou m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun, tout nouvèl abòne ki abòne avèk chanèl mwen an. E avèk moun ki te la deja, m ap di mèsi dèske nou kontinye gade chanèl mwen an, gade videyo m yo. E mwen vin, videyo sa m ap fè jodi an, se yon videyo kòmsi gen de bagay mwen anvi pale. On ti tann mwen. Mwen mete telefòn mwen sou silans. Sa nou dwe konnen de YouTube. Pou m kòmanse, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl lan, kòm toujou. Share videyo m yo avèk fanmi, zanmi. E epi sa mwen vle, mwen vle nou kòmsi kòmante anba videyo, kòmsi ki jan de videyo nou vle m fè. E ban m anpil sijesyon, bagay sa yo avèk opinyon nou, bagay sa yo. Nenpòt videyo nou vle m fè a, fè m konnen anba kòmantè lan. Epi pa bliye follow mwen sou Instagram, epi follow paj chanèl lan, paske mwen kreye yon paj pou chanèl lan, m ap mete nan deskripsyon an. Ok, videyo jodi an, jan nou ka wè l lan, se pa yon videyo kòmsi, kòman m te ka di sa, nou ka wè pou kont nou, men jodi a m pa avèk Josh, ni m pa fè prank, m pa fè anyen. Sa m vle pale, se ke moun ki fèk kòmanse YouTube, sitou pou Ayisyen, Ayisyèn yo, nan kominote ayisyen an, ayisyèn nan, men sa m ap di. Si ou fèk ap vini sou YouTube, ou fèk ap lage videyo, ou pa gen anpil moun ki abòne avèk chanèl ou an, sa m ap konseye nou, paske m wè gen anpil moun ki fè sa, pa ale, premyèman, rete ou menm, pa aji tankou yon moun, pa aji pou sa w pa ye, pa aji tankou yon moun, kòmsi pa egzanp, ban m pran yon egzanp, tankou mwen menm, chanèl mwen an m pa gen anpil abòne sou li, m poko menm rive nan 1000 menm. Èske kòmsi mwen ka wè tankou youn nan YouTuber ayisyèn mwen renmen gade anpil sou YouTube se, kòman rele ankò a? Eliante, m vrèman renmen tanperaman l, Eliante, ou pa konnen, m pa konnen w, but si yon jou sa tonbe sou chanèl lan, mwah, m ta renmen ke, just in case ou tonbe sou chanèl lan yon jou, m ta renmen w konnen ke mwen renmen w anpil, mwen renmen tanperaman w, mwen renmen jan w ye an, ou real, you know what I mean? Ou real, ou rete jan w ye an, ou pa chanje, ou konprann? So, rete jan w ye an, mwen renmen w anpil. Sa se youn nan YouTuber ayisyen ke mwen vrèman gade anpil, kèlkeswa videyo l poste an. M gade li. Epi m ap di moun ki sou chanèl mwen ki pa konn Eliante Matelier, ale nan chanèl li an, al abòne, ou p ap regrèt. Li se yon bon moun. Epi m gen 2 lòt moun ankò, m ap voye nou al abòne avè yo tou, ki se Sophie and Ricky. Ricky se bon, se moun pa m anpil. Se bon zanmi m. Epi gon lòt chanèl tou m ap voye nou al abòne ki fèk kòmanse tou, ki se Twister, Three Sisters. Se 3 sè, 3 ayisyèn, 3 bèl medam k ap fè bèl travay sou chanèl lan. M ap mete non chanèl yo a nan deskripsyon an tou pou n al follow yo tou. Ok. Pa egzanp, tankou jan m t ap di nou an, ban m antre nan pwen an paske m pa vin la pou m fè anpil pale anpil. Epi tanpri pa vin joure m anba kòmantè lan. Paske m konnen majorite ayisyen, ayisyèn e mès nou sa, se sa n fè. Vin joure moun anba videyo yo. But, se yon rezon m ap fè nou wè. Ok, tankou jan m t ap di nou an, tankou mwen menm, mwen fèk kòmanse chanèl mwen an, chanèl mwen poko menm rive nan 1000 menm. Se sa m ap di nou, si nou bezwen chanèl nou an grandi vit, pa al niche dèyè moun, pa al kòmante anba lòt paj moun pou n di moun ke, oh, tanpri, si w follow chanèl mwen an, m ap follow back, oubyen tanpri, w ap sipliye moun nan tankou yon ti toutous anba chanèl li, pou w ap fòse lòt moun al abòne avèk chanèl ou an. Bagay lan pa fèt konsa. Si w bezwen chanèl ou an grandi, se konsistan pou w rete konsistan. Rete ou menm, premyèman, premye pwen an se rete ou menm. Pa aji tankou yon moun pou sa, pa aji tankou yon moun pou ou pa ye. Tankou pa egzanp, w ap pran pòz ou se gwo zuzu, ou se sesi, ou se sela, pandansetan, nan reyalite pa sa w ye, ou jis ap fè l pou ka gen plis abòne, pou ka fè moun vin jwenn ou. Pa fè sa, paske w ap rive nan yon pwen, ou p ap ka aji konsa ankò, tout moun ki te abòne avè w yo ap vin wè ki jan de moun ou ye, yo p ap ret sou ou. So rete moun ou ye an, pa chanje. Si se danse ou renmen danse, fè l, danse. W ap jwenn moun kanmenm abòne avèk chanèl ou a. W ap jwenn yon grenn videyo kanmenm. Moun yo jwenn yon grenn videyo kanmenm nan chanèl ou an ke yo renmen epi k ap vin viral epi moun yo ap vin jwenn ou. Si se manje ou renmen fè manje, kwit manje. Tankou mwen menm, youn nan pasyon m se renmen, m renmen fè manje. Byen ke m poko janm poste, m pa poste anpil videyo kote m ap fè manje. But, se youn nan pasyon m, renmen fè manje, ok. Si w renmen fè manje, fè manje. Si se pale ou renmen, ou se yon moun ki renmen pale anpil, kòmsi bay blag, bagay sa yo, yeah, bay li sou chanèl ou an. Dezyèm pwen an se rete konsistan, toujou poste sou chanèl lan. M pa di pou poste de lendi a dimanch. Si se 2 jou oubyen 3 jou ou ka poste sou chanèl lan, poste. Epi twazyèm pwen an, tankou jan m di nou an, pa fòse moun abòne avèk chanèl ou an. Ok? Tankou la mwen, m pa gen pwoblèm kòmsi si m konnen yon moun ki fèk kòmanse ansanm avè m, tankou pa egzanp nan 3 moun, nan 3 moun sa yo m sot site a la, mwen konn Ricky trè byen. Three Sisters, 3 medam sa yo ki se sè yo ye an, jan m di nou an, m di nou pou n al abòne avèk chanèl yo an, mwen konnen yo trè byen. Bon, e pa zanmi moun sa yo, se pa zanmi m yo ye, yo se fanmi m, paske sa se yon lòt videyo, m a pale de sa yon lòt lè. But, 3 moun sa yo, 3 medam sa yo, se zanmi m, se fanmi m yo ye. So, al abòne avèk chanèl yo an. Se konsa. Men, ou p ap wè, ok, m p ap di ou p ap wè m al anba chanèl, paske m sonje m te fè sa yon sèl fwa. Men lè m vin reyalize m wè ke, sitou nan kominote ayisyèn nan, bagay lan pa fèt konsa, so m vin chanje mind mwen, m vin chanje mantalite m, jan m panse. So pou rive lwen sou YouTube, se rete moun ou ye an, poste, rete konsistan, poste. Si se 2 fwa ou ka poste, poste. Si se 3 fwa nan lasemèn nan ou ka poste, poste. Epi moun ap vin jwenn ou. Li te pran 1 an, li te pran 2 zan pou chanèl ou an rive kote l rive an. Si w kwè nan tèt ou, ou kwè nan travay ou, ou rete konsistan, w ap rive. Paske gon pwovèb ki di w, Wòm pa t bati nan yon sèl jou. Ok? Epi gon lòt pwovèb ki di w, kòman pwovèb sa di ankò mezanmi? Wi, gon pwovèb an fransè ki di w, Qui va lentement arrivera sûrement. So, m pa sonje, m kwè konsa pwovèb la di, but anyway, sa vle di, pa wè moun, pa wè lòt moun kòmsi si w fèk poste la, tankou pa egzanp la si w fèk kòmanse chanèl lan, epi gon lòt moun ki te kòmanse menm lè avè w tou, ou wè moun nan gentan rive nan 10 000 abòne, 15 000 abòne, 20 000 abòne, epi ou menm ou la nan 230 abòne, w ap di konsa, oh, kòman w fè te kòmanse ansanm ak entèl, entèl gentan pran devan m, entèl gentan rive nan tout bagay sa yo, nan 10 000 konbyen abòne, epi mwen, mwen rete nan 230 lan toujou, m poko janm ka monte. Non, pa panse l konsa. Jis paske entèl chanèl li an avanse pase pa w lan, sa pa vle di, sa pa vle di e pi bon, l pi bon pase w. Ni sa pa vle di ke sa w ap fè a pa bon. Bondye gen plan pou chak moun, ok. Li gen dwa konsa, li gen dwa fè chanèl entèl lan mache vit, epi ou menm pa w la pran ti tan, sa pa vle di pa w lan p ap rive. Tankou jan m di w lan, rete ou menm, poste konsistamman, epi fè videyo ke w konnen, epi aprann konnen piblik ou an. Si se moun ki nan menm laj avè w, oubyen si se moun ki plis aje, oubyen aprann konnen kòmsi ki jan de videyo y ap renmen, k ap enterese yo. Tankou mwen menm, m ap bay konsèy sa yo, m ap aprann de yo tou. Paske tankou mwen menm, gen anpil, gon ti dam, chanèl li an rele La vie de Stéphanie, al abòne avèk chanèl li an tou. Mwen pale avè l souvan sou Instagram, li ban m anpil konsèy, Ricky ban m anpil konsèy kòmsi, tankou mwen menm, gen anpil bagay m bezwen fikse nan chanèl mwen, tankou aprann fè thumbnail, paske gen anpil moun ki di m lè y al nan sou videyo m yo, ekriti yo parèt piti, thumbnail yo parèt piti, ok, m still ap aprann, m pa perfect, ou konprann sa m di w lan? So, se 3 pwen sa yo m te pote pou nou nan videyo jodi an. Premyè pwen an se rete ou menm. Dezyèmman, poste konstamman. Epi twazyèmman, pa al fòse, pa al anba chanèl lòt moun, al fè ti toutous, eskize m pou ekspresyon an, kòmsi al fòse moun vin abòne avèk chanèl ou an. Epi poste, epi katriyèm pwen an se aprann konnen piblik ou an. Si w fè yon videyo wè ou jwenn anpil views ladan l, ou wè se jan de videyo sa yo piblik lan renmen. M pa di w poste menm videyo an toutan toutan, men chanje l, men but fè l plis, kòman di sa, eksitan pou moun, pou lè moun klike sou li pou di konsa, ah, videyo sa bèl, bon m fin gade l, m pap kite l, oubyen, ah, videyo sa pa enterese m, m pap fin gade l, m a gade yon lòt, oubyen moun al chache yon lòt chanèl. Epi, sa m t ap di ankò, se ke, ay, bagay lan chape m wi. Bagay lan chape m. Bon, m pa sonje sa m t pral di an, but se konsèy sa m te gen pou nou. Se konsa YouTube mache. Ok? Epi, yon lòt bagay ankò. M konnen gen anpil moun sou YouTube, y ap fè YouTube paske se la pou lajan yo fè l. Si w konnen se pou lajan w ap fè YouTube lan, w ap fè videyo, m pa kache di w ma chère, mon cher, kote w vle rive an, ou p ap rive. Paske si w pa gen pasyon pou YouTube, si w pa renmen sa w ap fè a, ou jis ap fè l paske w bezwen fè lajan sou li, sa p ap mache. Paske mwen menm, YouTube se yon bagay m te toujou renmen, sa fè, tankou moun ki konnen m yo konnen cha, tankou mwen menm chanèl mwen m kreye depi 2016. Sa fè l pa rive se paske, premyèman, m pa t janm konsistan, m pa t janm te konn poste. Dezyèmman, m potko gen enstriman tankou kamera, limyè, bagay sa yo, m potko gen bagay sa yo pou m te vrèman fokis sou YouTube la. Men kounya m gen bagay sa yo, m pa care si, epi m yon lòt pwen ankò. Si yon moun vin abòne nan chanèl mwen an, ou jis abòne epi ou pa gade videyo, sa sert à rien. Ou konprann sa m di w lan? Li pa fè sans, paske si w abòne epi ou pa gade yon grenn videyo, videyo pa gen yon grenn views, e kòmsi ti grenn abòne ou ban mwen an pa vle di anyen wi. E kòmsi ou te tou dezabòne ou fini. Paske si w abòne, definisyon, lè w abòne avèk yon bagay, se pa jis rete abòne epi ou pa janm gade chanèl moun nan, ou pa janm kòmante, ou pa janm bay yon like, nothing. Epi tout videyo moun nan fè pa janm gon views. Paske sa moun pa ka konprann, epi m yon lòt pwen ankò m vini. YouTuber yo, sitou, sitou, sitou YouTuber nan kominote ayisyèn nan. Gen de moun, otomatikman, chanèl yo arive nan yon pwen, yo panse yo twò, yo gentan twò siperyè, yo gentan twò, gade, moun k ap gade yo gentan twò ba pou yo. Pa bliye, se abòne sa yo ki fè w rive lwen kote w ye an. Se moun sa yo ki abòne an ki fè ou ka fè kòb sou YouTube. Paske moun sa yo ki abòne an, si yo abòne epi w ap fè kòb, epi ou gentan rive twò lwen, ou santi w twò, twò, gade, ou twò siperyè ke sa, moun sa twò ba pou ou, ou gentan ap fè twòp lajan, ou santi w ou pi moun pase li. Si w gen mantalite sa ou mèt retire l, paske se sa fè, se gras avèk abòne sa yo ki koz chanèl ou an ka rive lwen. Paske si yo pa abòne, yo pa ba w views, yo pa gade youn nan videyo yo, chanèl ou an p ap mache, l ap rete menm kote an, w ap rive yon kote, w ap rive yon kote, w ap gen degoutans, w ap gen degou, w ap gen dekourajman, ou p ap fè videyo ankò. Toujou remèsye moun ki abòne avèk chanèl ou an. Epi yon lòt bagay ankò. Si ou fè yon chanèl, chanèl ou an pran, toujou fè jès avèk piblik ou an. M pa di se yon obligasyon non, se si w vle. Men pou mwen, mwen menm, kòmsi se yon sòt de remèsiman. Si se pa t gras avèk yo menm, chanèl ou an pa t ap rive kote l ye jodi an. So fè yon jès. Pa egzanp, gen anpil, pran pa egzanp sou YouTuber ameriken yo. Gen anpil ladan ki fè gwo jès avèk fan yo an. M pa di pou al achte yon machin, paske gen moun ki gen 1 milyon subscriber k ap fè youn nan fan yo kado machin, sa k ap achte biyè avyon pou vin vizite yo. M pa di nou menm nan kominote ayisyèn nan fè sa, paske m konnen gen anpil nan nou ki poko rive nan 1 milyon. Men si nou rete konsistan, nou pèsevere, n ap rive. Men fò n pa bliye, fò n ka remèsye, menm jan abòne yo, abòne avèk chanèl ou an, fè chanèl ou an grandi, fò w ka fè kòb sou YouTube. Fò w ka fè yon jès back a yo menm, pou remèsye yo, konprann? Pou fè yo santi ke se gras a yo menm chanèl ou an ka rive. Si se yon kat ou ka mete sou tele, si se yon minit ou ka fè yo kado, fè yo kado l. Si se yon 100 dola ameriken ou ka ba yo, ba yo. M pa di sa pa vle di, m pa di sa, sa son, kòmsi se okipe w ap okipe moun nan oubyen se jis w ap fè moun nan wè non. Non. Ou wè mwen menm, chanèl mwen an nan 500 konbyen kounya la? M pral fè yon giveaway, konprann? Paske se gras avèk moun yo. Menm si yo pa gade tout videyo m yo, se pa grav, but m ap rete moun mwen an. M pa pral rete al kòmante pou m di moun, oh, gade chanèl, gade videyo m yo, abòne, tanpri, fè l rive nan 1000 abòne, fè l rive nan 2000, non. Ou vle, ou vin sou chanèl mwen an, ou gade l, si w renmen l, w ap rete, si w pa renmen sa m poste yo tou, ou prale. Men m pa pral fòse moun abòne, m pa pral fòse moun gade videyo m yo, ni m pa pral fòse moun kòmante. So, se tout pwen sa m te genyen, se sa m te genyen pou m di sou chanèl mwen an. Tankou jan m di nou an, mwen kreye yon paj pou chanèl mwen an. M ap mete l nan deskripsyon an, paske lè m ap fè giveaway, m ap make sure ke nan 3 kesyon m ap toujou poze, paske mantalman, men kijan m vle fè giveaway. Chak kou m rive nan milestone, kijan m di milestone? Chak kou m rive nan level, m ap fè giveaway. Tankou jan m di nou, m rive nan 500, m pral fè yon giveaway trè soon. Lè m rive nan 1000 abòne, m ap fè yon 2000, ensuite de suite. Tankou jan m di nou an, si nou pran konsèy sa yo mwen pote nan chanèl lan, nan videyo sa, chanèl nou ap rive. Premyèman, m ap repete l yon dènye fwa, rete moun ou ye an. Dezyèmman, rete konsistan. Twazyèmman, fè videyo ou konnen ki fè kè w plezi epi an menm tan ki fè kè piblik ou an plezi, ki fè fan ou yo plezi, ki fè fan ou yo eksite chak ou poste yo gen anvi gade oubyen lè w pa poste pou y ap ekri, pou y ap di w, e entèl, sa fè lontan w pa poste, nou sonje w, nou anvi wè w, nou anvi gade w, konprann? Bay odyans nou an gou, ba yo kòmsi fè yo anvi wè w lè w pa poste. Lè w fè yon jou, 2 jou pa poste. Se tout mwen sa m te genyen, m ale, tankou jan m di nou an, si nou vle abòne, abòne, but m pa pral fòse pyès moun abòne avèk chanèl mwen. Peace out. M renmen nou anpil, epi mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki gade videyo m yo, ki toujou kòmante, ki toujou like, epi giveaway lan, m ap panse, men sa m ap panse, nan giveaway m pral fè an, m plis kwè ke pifò moun k ap gade chanèl mwen an se Ayiti yo ye, so mwen kwè ke se minit m ap bay pou giveaway sa, so fè m konnen nan kòmantè lan, kòmante, èske, kòmante non nou avèk kote nou ye pou m wè kijan m ka fè giveaway lan, paske m bezwen konnen kote odyans mwen an ye. Èske pifò moun k ap gade chanèl mwen an se Ayiti yo ye oubyen se Etazini? Tankou menm jan nou konnen an, m pa Ayiti mwen menm. Yeah. So, mwen renmen nou anpil, epi n ap avanse. Mwah!